Monchè, e lè telefòn mwen vini, m ap achte chajè a pito, tande, men. M poko achte telefòn, m pa ka menm achte chajè, men. Bay lave mesye a atè, frè. Enben ok patwon, pa gen pwoblèm. Yo, n ap pale. Ya. Ya. Dalolo zanmi m, sa k pase? Sa w genyen menm, m pa konprann. Vin chita non. Ya, sa k pase? Ti patnè a m t ansanm avè l la wi Serge. Li t ap achte bèy la nan men la wi. Ki ansanm avè l kòman? Ki epòk? Aprè m fin kite ak mari m nan, sa m di konsa, m pa t di w m te gen moun t avè l. Se misye sa w t avè l nan kay tou sa, lòt jou te di m ki kraze telefòn nou tout bagay? K ap bat mwen an piti. Oh, m pa t konnen bagay konsa. M konnen se zanmi mari w lan l te ye. Wi, li te zanmi mari m. Epitou m konnen, wè, se sa m pa renmen wi. M pa renmen lè nèg yo ap maltrete fi yo konsa. M konnen mennaj misye, e nan moman an la se yon telefòn li vin achte pou mennaj li. Ou konnen mennaj li? Wi, mennaj li se ti dam, ti dam ki te zanmi w nan, ti dam ti kout ki gen bèl ti fòm nan. Talè, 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 denigre plis pou mwen. Ti kout ki gen bèl ti fòm. Ti dam te zanmi ansanm avèl ki te pran mari m deja a? Bon, kanmenm se li ki te pran, se li ou te bare avèk mari w la, ou t ap eksplike m sa a wi. Se li menm. Bon, li sot montre m li nan foto w la. Antouka, bagay sa a se yon bèl fim wi. M pa regrèt m te ba misye kou a non. Sèl sa m konnen Dalou zanmi m ou ye men m pa konnen si se chwa yo pa bon pou ou si se m pa konnen si se pwoblèm men ou se yon moun m renmen anpil pase m pa gen zanmi fi wè nan moman la menm menm fi m poko gen kòm madanm m poko sou sa men ou m konsidere w tankou zanmi m tankou sè m tou ou konprann sa m di w la sa vle di wè chwa sa yo m pa renmen yo ditou mwen m pa t konnen si se misye ou t avèk nan kay lan la. Ansanm avèl, mèsi pou konsèy lan. Men ok, an nou pa kite nou strese twòp. Ki telefòn ou vle la? Pase. Ale, di se ou k fè chwa pou mwen, sa w ban m wè. E an palan de sa, m te kite yon ti bagay pou ou wi, talè. Met chita sou biwo a, met chita. M poko menm konnen si m pa pral ba w biznis la. Manman! Ya Dalou, m te kite telefòn sa spesyalman pou ou epi m ba w sa kòm kado tou. Mezanmi! M pa konn si w ap renmen l, bon. Se yon Samsung de kalite. Mèsi anpil bro, mèsi. Non, se peu de chose. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, wè, m pa konnen. M ap pran randevou avè w nenpòt lè pou nou fè plis pale paske se fèmen m pral fèmen la pou m al benyen tout sa. Kilè n ap wè la? Ban m randevou la. Bon, ou ban m telefòn kounya n ap wè pale pitit m ap mete nimewo w la m a rele w m ale. Enben ok. Pase akote wi. Ou konn peyi a pa twò bon. Wi. Ok. Chè mesye, ti fi la byen saj wi menn. Men chwa li yo pa bon. Chwa yo pa bon ditou. Bon, m pa di m te ka pi bon men yon bèl timoun konsa menn pou gen lanmou menn. Antouka, banm ale m al benyen. Banm rele monte machin nan pou mwen. Alo? Ya gran frè, e ou mèt pote machin mwen pou mwen, m ap fèmen biznis la la pou m al benyen la. Enben ok, pa gen pwoblèm, nan 10 minit, ou mèt pote l pou mwen. Ya. Ok. Oh, sa k ap fèt, man? Oh, pardon. Salut, anfòm? Men madanm, wi, nèg. Ya, mwen sa, bèl timoun nan. Ya, man. Monchè, m prè pou ou, wi, mwen, anpil lanmou, ou tann mwen. Sa vle di biznis la ouvè pou ou, tout bagay. Oh, ou gentan prè pou mwen? Ya, pa gen danje. Sa mwen avèk 3 F Store a, wi, nèg. Vin pran afè w, monchè. Rapid, rapid. Men, alright, bro. Ya, pa gen danje, papa. I will check you on your business, man. Alèz. Yeah. Bonswa, madam. Bonswa, pitit. Kòman w ye? Mwen la, pitit. Sa k fè kè w kontan konsa? Oh, pitit, se pa la mari. M ap vini la, m menm wè w pa wè si gen moun k ap vini sou ou. Kote m te fè bagay konsa, pitit? Nèg la ap pran tèt. Bagay la. Sa w jere menm? M pa konn la, pitit. M te deja di w ke m pa sòti paske ou konnen misye pral vini, m pa vle. Men m kontan wè w, paske lòt jou lè m te vini la ou pa t konsa non, men kounya menm wè kè w kontan. Mennaj mwen sou kè m, mennaj mwen sou kè m. Bravo, m kontan sa. E sa nou bèl konsa? Ah. Sa m ap fè? M swaf la, m mache la, ou pa gen dlo la, fè m gade souple. Ou konnen bagay pran? Ah, te mèt cho pitit, ou mèt ban mwen. Wout sa, fi sa ou menm nan. Gade, avan ale, on moun m sot pase lakay li m pa wè l, m pa gen lyen pou li, fè m gade men telefòn. M ap al pran dlo a pou ou. Al pran dlo a pou mwen. Ok, baby. My baby boss. Ok. M pa konn nimewo a. L ap vòlè menm. Ou poko vin ak dlo a toujou? Dat tan sa? M ap vini cheri. Madan konplekse. Moun ka ri. Ou gen fin pale a moun nan? Oh wi, li di m konsa ke li te tou prè lakay li a. Ou te oblije efase nimewo a? M pap vòlè l non. Se pa sa w panse a ou konnen. Si toutfwa m pa konnen kilè mari w ap parèt oubyen. Ok, m konprann sa w di a. Apre sa, tout bagay gen fòm pou pitit. Fi a rete bèl. Ah non, tou fo bèl, se fè m trangle ak ti dlo. Sa, ou menm tou ou bèl. Bon, w prale la. M pap sòti non pitit. Ou pap sòti pou w mete w bèl konsa? Non, mwen konnen m pap sòti paske m pa vle nan pwoblèm ak mari m. Ebyen, m pap ka rete non. Ou gentan ale? Ou konnen m sot rele moun nan, m di m li tou prè lakay li, fò m ale pou m gentan wè ansanm. M te kontan wè w, n ap pale yon lòt fwa ankò. Ebyen ok chérie. Dakò ma chérie. Mezanmi, fi a pase, men m rete li pa rete. Li tèlman konn, genlè li pè m, paske m konn pale jan m konn pran mennaj moun yo. Genlè li pè m wi, li efase nimewo a. Mwen pa sou sa non. Mwen kwè m ap tann la. Yeah bro, ban m 2 minit m ap rele w ankò Patou, ok? Gad figi misye nèg. Yo, se bon ti visye w te ye menn. Yo ti rasta, ban m ba w yon bagay menn. Konprann non, pase ilèvre m te zanmi w, men kounya avèk yon moun serye w ap pale. Konprann sa m di w la? Wè m pa nan kad ou ankò, lavi m chanje kounya menn. Yo m pa bezwen konnen sa se ou k ap, sa w vle panse a. Paspò m nan pa vre. Yo ban m di w yon bagay. Sa se enkonpreyansib. Si w wè si w panse m te vòlè kòb paspò w, mwen M pa ka ba w kòb la, paske ou wè m p ap rantre nan machin nan pou ou la. M p ap fè anyen kòb sou mwen. Wè, vin nan biznis mwen, m p ap ba w kòb 10 paspò. Ah, biznis ou an. A pye, ou pale de biznis. Ah, yo toujou a pye, wi, men. Yo, ban m di w bagay, wi. Ou pa pran konsèy mwen menm, non. Alèz, m toujou a pye, se vre, wi. Bay mwen pou m toujou a pye. Men kay mwen, wi, papa. Men m pa fè landjèz sou madanm a nèg. Men kay mwen, men machin mwen, wi, papa. Ok. Ou pa wè ou rete nan menm nivo a? Men pa bliye se landjèz w fè sou madanm a nèg ki fè ap ba w kòb. Gade, wè, si w te bò kote m la. E wè m pa ba w manti nèg. Wè, wè sa frè m. M ap fiziye w pou li tande wè m tout sou sa menm. Konbyen ou ka achte yon zam pou fiziye yon moun? Ki kote? Nan mache nwa? Ki kote? Pou prete. Ou m ka prete l. Ou wè sa w renmen an, prete. Yo, ou wè mwen m pa nan prete ankò. Yo, ou wè m gen sa, m pa prete. Ou wè m gen kay sa, m pa prete menm. Bon, tout moun konnen. M pa menm jan avè w, brother. Tout moun konnen. Ou wè menm zanmi w gen bagay sa, w ap mache fè landjèz bagay sa yo sou fanm a nèg yo, bagay sa yo, ou fè fanm a nèg yo kite yo menm. Yo, gade, wè konsèy m ap ba w la. Wè si w fè yon ti tann ankò, m gentan gen kontwòl zòn nan. M ka fè w fò soti la. Ti Felikè pa janm anyen nan vi l. Kounye a l vin konprann, vin pale avè m, vin bay menn. M pa oze w ye, m fon kòb sou ou, epi. Bay menn, bay rizib timoun. Mwen m pa gen dwa menm janm bya misye ankò, misye pa moun menm. Baby m la wi. Bebe, dat m ap tann ou cheri. Oh. Babe, se sonje w. Pa pase m non baby. Oh. Depi yè mwen anvi wè w baby. Mwen pa tèlman anvi wè w non baby, mwen anvi sonje w. Sa w cheri bebe? Sa w fè cheri? Bebe, ou fè m fè jalou, m pa konn mwen ou bèl ou souri. Non, ou konnen depi m ap vin wè madanm mwen, se konsa pou m ye, m pa ka krache, m pa ka kite kè moun strese m. Bebe. Depi lè m jwenn avè w, m santi m alèz. Mwen si m ta pran esplike w sa w fè pou mwen, yon ane pa t ap sifi. Serye? Wi. Franchman baby, premye fwa m wè mwen renmen. M pa konn nimewo sa non cheri m pa pran. Men ou pran apèl la vre. E a la m pa konn nimewo an. Alo. Oh, ou menm ankò? Tounen ak koze Ricardo sa ankò? Ki lòt nèg sa ankò la? Ki lekwe? Oh. Tèt chaje, m pa t konnen sa non. Gade, ban m di w byen. Pa gade m sou telefòn mwen pou jan de koze sa yo ankò. M pa gen tan a pèdi, oke? Oh, m pa pral di m ansanm avè w cheri. Oh, oh. Kiyès ou ye? Yo pa bliye w non. Bon, ou pi mal ke yon sachè dlo epi. Ah, m pa pral pèdi tan pou pale ansanm avè w. M plis anvi sa ke ou. Baby, kiyès sa? Pa touche m, pa pwoche m. Pa pwoche m. Sa w gentan gen avè m la? Pa manke ipokrit ou menm nan. Kisa m fè w ankò? Te kwè ou toujou ap pran pòz ke ou pa rekonèt Dala. Men ki Dala w vin pale m de li la? Ki Dala sa? Lekwe pa kole sou mwen ok. Men cheri. M pa t pou sote konsa. Pa manyen m Lekwe. Ah baby bon sa w gen la? Kounye a w okipe moun k ap mennen nou nan divizyon baby. Bon baby jan w konnen m pou jan w konnen m renmen w baby. Pou jan w renmen m epi w ap ban m manti. Ki manti m ba ou baby? Ou se yon ipokrit. E se sou son bon ipokrit karesan. Cheri pa kite moun mete nou nan divizyon baby. Pa kite moun mete nou Lekwe pou m di w bagay m pa pral pale anpil ansanm avè w. Fon jan pou soti lakay mwen an. Kòman sa baby? M pa di w pou sote konsa non gade. Ret a vakabon an. Wè ou? Lopital moun ou gen pou mouri tande. Kòman sa? Mon cheri m pa fè w anyen. Pa rele m cheri, pa rele m cheri. Kounye a ou okipe yon moun k ap fè tripotay. Lekwe pa pale ansanm avè m, pa pale ansanm avè m Lekwe, pa pale ansanm avè m. Baby, sa w ap di konsa? Kisa m ap di? Lekwe fon jan pou soti lakay mwen fè m. Ah? Lekwe m pa pral pale konsa ou soti lakay mwen deyò. Gade longè. Gade. Soti, soti, soti la. Soti la. Baby, kite m pale avè w non, baby. Bon, jan, pou jan nou soti la byen pwòp la nan. Pou jan nou sot byen pwòp la, n ap pale. W ap sal mwen, donk mwen m ap sal mwen. Oh. Nan ki eta w gentan vini la? Kòmsi, sa vle di ou pa t janm renmen m vre? On senp pawòl on moun, on senp pawòl on moun di w nan telefòn ou gentan. M ap rele mwen, mwen fè kadejak pou m la. Ah. Non, deyò, pa vin ankò. Chen. M sèl vin fè Dala rele m nan telefòn vin joure m pou nèg toujou. Bagay sa ban m pwoblèm wi. Se chans m pa gen menm a mennaj. M pral oblije rete a sèl mari m. Tèt mwen gentan ap fè m mal wi, m al yon ti dlo m bwè. Men nan kisa m pran la Letènèl? Men depi nèg la fin kouche m nan m ap rele l m pa ka jwenn. Ban m eseye nimewo a yon dènye fwa ankò m wè. Kounya sa m dwe fè la? Kounya Deco k mete m nan tout bagay sa. Nou t ansanm n ap viv byen pwòp. L al fè tenten. Men kounya ki fè m al pran vye nèg sa la, men kounya m ap rele l fin kouche m, men m jwenn m pa ka jwenn li nan telefòn, genlè li dwe bloke m. Bon, sa m nan fè la? M ak Lekwe, m ap jwenn ak Lekwe pou mwen. E li k mete m nan sa m ye jodi a. Cheri, bebe, malgre m rele w sa ou pa tande m, poukisa? Hein? Ou konnen mesye. Sa m konnen la? Hein? Kisa w konnen m di w? M ap pale ansanm avè w, ou ta koute m, hein? Ki bò w te la? Mwen pa la mwen te. Mwen pa m sede pou tande. Tout koze konsa? Mwen ka di mwen cheri, hein? Poukisa? Ki jan w di mwen, hein? Anmwey. Kòman anmwey la? Bon moun pa rele anmwey. Koute m non bebe. Bon mesye konn bagay. Ou wè tankou mwen. M pa bezwen koute pou fè twòp djòlè pou m di w bagay. Men m tèlman renmen w paske se plizyè fwa ke m pase la mwen wè w ki mwen nan sòt nan bagay sa yo. Ou konprann? Ayiti si w avè m ou mèt kwè m tout bagay ou asire. M prè pou fè tout sa m pou fè pou ou, vwayaje, tout sa w m ap fè l pou ou. Mesye, m pase rive lakay ou, m tounen. Kòman sa ou pase rive lakay ou? M pase rive lakay ou, m tounen. Ou tounen lakay ou, baby, hein? Ban m nimewo telefòn ou, silvouplè. Non. M ka pale plis. Silvouplè. M rive lakay ou, m mèt tounen. M mèt tounen pou lakay ou. Fè sa pou mwen. Rete! Wè! Ou konn misye? Ou anfòm? Mwen pa. Ou konn misye? Ti Volo te ban m gwòs la wi menm. Rete. Ann rantre. Fè efò, fè efò, fè efò. Fè ti efò. Kote w jwenn ak ti vòlè sa menm? Lòt bò la m kwaze avè l wi. Mwen fè efò pou vye pa pran. Ale fè efò, fè efò. Ale fè ti efò paske m rive.